Salut salut tout moun kijan nou ye? Nou anfòm? Bon m espere nou anfòm gras a Dye. E videyo sa map fè an, m pa nan bif a pèsòn. M pa nan bif avèk pèsòn, ni m pa bezwen pyès moun vin reponn mwen tou. Dayè son byen map fè pou ou, paske m te wè w fini sou entènèt la. Ou konprann? M te wè w fini m fon byen sou ou, m vin fon byen pou ou ankò, m vin met yon ti limyè sou ou. Timoun ann serye, gen de bagay yon jenn gason pa rantre ladan l. Ou konprann? E gen de bagay tou, lè yo te konn ap pase, si m te konn vin kanpe, m te konn vin di nou, li t ap toujou pi mye pou mwen, nou pa t ap pran m pou sa m pa ye. Ou konprann? Lè y ap fè difamasyon sou mwen, lè y ap met sèl avèk piman nan yon bagay, nou pa t ap pran m pou sa m pa ye. Brèf, men sa m anvi di nou. Imajine nou byen timoun, m swete nou mete nou nan plas mwen, pou n konprann mwen, pou n konprann sa m pral di an la. Imajine nou timoun. Pou w kolabore avèk yon moun ou fon di yo. Moun nan te konn mache dèyè w pou l vin fè w fè aktivite pou li. Jounen jodi a w se yon sèpan pou li. Brèf. Timoun m p ap fè bèz. M te di nou sa deja m p ap fè bèz. Pa okipe kalezo k ap vin detounen atansyon nou. K ap vin fè pòs, k ap vin di konsa o l p ap fè bòz, pa kite moun vin fè nou fime. Sa pa bòz. Ban m eksplike nou bagay lan. Dayè nou merite eksplikasyon an. Nou konn sa k fè nou merite eksplikasyon an? Paske tout bagay yo se sou nèt la yo t ap regle, nou te la, nou te wè. Nou merite eksplikasyon an, fòk nou konnen. Pou nou met bagay lan kote li a, gen de jenn gason mezanmi, pou ki kè yo genyen, ki san yo genyen, ki jan de moun yo ye. M fon duo ak Kalezo. M negosye, nou pale, nou chita, nou planifye afè nou, nou fè afè nou. Tout kòb misye fè sa pa gade m. M pa bezwen konnen sa pa enterese m. Byen okontrè, m travay Kalezo touche m pa touche. Paske m t ap travay sou kont Facebook Bob, Bob deside peye Kalezo, mwen menm li pa peye m. M pa gen pwoblèm jiskaprezan. Fòk ou te ka sonje avan ou te rele m sèpan Kalezo, pou te ka sonje, ou te ka sonje e Widiana w ap di sèpan. Pa bliye se engratitid nou ki toujou mennen repwòch. Fò w ta sonje ke m te pran chanèl ou a 70 mil abòne. Tout moun te la, chanèl ou an te la, li t ap kanni, li te kanpe li pa t janm ka mache. Ou lage feyton, ou lage bagay, li kanpe la, li pa t janm ka mache. Tout moun te la, yo te wè. Si m manti, fanatik yo ap demanti m. M pran chanèl ou a 70 mil moun. M desann tèt mwen, malgre m te fenk sot tonbe nan yon cho. M desann tèt mwen. M imilye m. Ou leve men w nan figi m. Malgre nou t ap planifye, ou t ap di m krache nan figi m, m t ap di w non m pa ka fè sa. Ou di m wi fò m fè. Ou leve men w nan figi m, m aksepte tout sa jis pou ou Kalezo. E m pa menm benefisye anyen. Of course m pa benefisye anyen. M blaze, m desann fanatik mwen yo fache. Ou konprann? Epi ou menm, tout afè w ou benefisye l. Epi jounen jodi an se mwen menm ki peye po kase ankò. Men monchè ou pa moun. Brèf, timoun men sa m te anvi di nou. Moun ki te fè m vin abite bò isi an, moun te renmen ansanm avèk li an, bagay bòz Jessica a Junior an, te fè l, li te fache, li te di l pa deside kontinye relasyon an. M pa t gen pwoblèm. M dakò. Malgre m ap plede mande l eskiz, mande l eskiz, tout sou entènèt nou ka wè l nan show Landjèz TV an, mwen t ap di cheri, m dezole, m mande w eskiz, m chaje lòt nèg k ap koze avè m. M te ka renmen yon lòt nèg. Men m chita la m ap tann ou. M fè nenpòt 2 a prèske a 3 mwa nan box misye ap pede voye mesaj, voye vòs, griyen chak jou. M te vin tounen yon idan griyen. Jiskaske fanatik yo ap joure m, y ap di m grapya, y ap di m zorat, y ap di m gen sida, y ap di m jete pitit, yo di m Sendomeng pa fè m byen. O pito m tounen nan peyi m pa sou anyen. M te tounen idan griyen. Tout lè sa ak kiyès m ap fonksyone? Ak Kalezo. M ap dòmi ansanm avèk li kay madanm ni. M ap moute desann. Li konn inè di maten m ap kite lakay mwen. M pral kay madan kalezo avèk li jis san bedro. Mezanmi hein. Men monchè ou pa moun. Kiyès ki gen aksè nan telefòn mwen? Nini kalezo, madanm mouche. Se yo menm ki gen aksè nan telefòn mwen. M pap janm di e Nini ki fè m sa paske e m pa ta ka di bon moun bon nan lavi sa moun pa sipoze fè moun konfyans. Depi kalezo ka fè m sa moun pa bezwen fè moun konfyans. Timoun si tèlman fè kalezo konfyans. Telefòn mwen nan men l jan l vle, li fè sa l vle, m pa gen pwoblèm avèk li nan telefòn mwen. Men m t ansanm avèk Bob, Bob deside kanpe relasyon li pa di m anyen. Li fache. M gen 2 mwa m pa janm tande w. Ou pa konn sa m regle, ou pa konn sa m bwè, ou pa konn sa m manje nan Sendomeng. M te gen yon moun ki t ap pale avè m, m renmen avè l, m renmen ansanm avèk moun nan, sa gen yon pwoblèm ladan l? Pa gen okenn pwoblèm nan sa, lè m te renmen ansanm avèk moun nan, Bob pa t nan vi m kale je w te konnen byen. Se sa k ban m pwoblèm, pou jan w trèt mwen an. Ou te konnen byen Bob pa t nan vi m. E ou menm ankò k konn ap di m konsa, yon bèl ti fouye machè, sispann kriye pou Bob, ou menm ankò k konn ap di m sa. Hein? Ou menm ankò k konn ap di m sa, epi e menm ou menm ankò k ap pase anba, k ap kraze sa. Kounye a w pran telefòn mwen, lè m te renmen ansanm avèk moun nan, m pa t nan vi Bob. Lè Bob vin deside rekonsilye avè m, pandan m te tounen i dan griyen, se moun sa k te la pou k t ap ban m manje, k t ap ban m bwè, k t ap fè m souri. Lè Bib vin tounen, lè Bob vin tounen nan vi m, kounye a m oblije m kanpe nan de kan. M pa rizèz, m pa anba ti vant, m oblije di nou bagay la jan l ye a. M oblije kanpe nan de kan. Lè m kanpe nan de kan kounye a, lè de pye m mare nan yon grenn soulye, m pa konn sa pou m fè. Misye pote tounen, li ale, l ap di men Niki k ap fè tripotay. Ou konn sa k pi tiye m nan istwa a? Misye kenbe m, li foule m a manti. Li di m konsa l al nan telefòn Niki. Li wè Niki k ap ekri Bob e Niki k ap fè tripotay e Niki k ap kraze relasyon m. Men byen ke m konnen yo di konsa, yo toulè de a, o Widiana sa, se yon fanm ki renmen lajan. Kiyès ki pa renmen lajan? San lajan ou ka bèl, san lajan ou ka manje, ou ka al lekòl, ou ka fòme tèt ou, ou ka rete nan, ou ka peye yon kay pou rete. No! Kòman pou m pa ta renmen lajan? Sa pou m te renmen? Sa pa ra? Brèf. Li di m konsa se Niki k ap fè tripotay. Pandansetan se li k ap fè tripotay. Ou konn sa k dwòl nan istwa a?